Salut tout moun, non pa m se Angeline, kòm nou konnen deja, non chanèl mwen an se La Femme Souriante. Jodi a nou vin avèk yon nouvèl videyo pou nou. Videyo nou pote pou nou jodi a se yon challenge. Yon challenge manje ze. Men avan nou kòmanse, m ap prezante nou News Didi France. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Kòm nou konnen deja, non pa m se Frantz Live oubyen News TT, jan w vle di l lan. Jodi an, e mwen vin ti challenge avèk la femme souriante. Nou pral wè kiyès ki pral genyen challenge la mezanmi. Ret branche, pa gen pwoblèm. N ap mande, avan n kòmanse challenge la, ou menm k ap gade la, e al like videyo sa pou nou, al abòne avèk chanèl YouTube la. E pou ka toujou jwenn bèl videyo n ap pote pou ou. Mèsi anpil. Ok, avan nou kòmanse, nou pral gade moun ki kapab manje plis piman. Deja nou konnen timoun se mwen menm ki mèt chanèl mwen, se mwen k pou genyen, ok? Non, mwen m ap Non, se mwen k pral genyen. M ap genyen. E ok, ann swiv. Nou pral debouche piman, men ze yo, n ap prezante nou, men asyèt mwen an. Men li. Men asyèt pa m nan. Ok, nou chak genyen 10 ze nan asyèt nou, nou pral manje. N ap gade kiyès k ap fini anvan, kiyès ki ka manje plis piman. E dayè nou pa gen ji la, nou pa gen dlo. Ok, pa gen pwoblèm. Nou pral debouche piman an. M pral debouche, talè. Pral debouche piman an. M ap met piman nan pa l la. Ok, avan nou kòmanse, m ap di mèsi a chak moun ki deja abòne avèk chanèl La Femme Souriante an, avèk ou menm tou ki fèk rive sou chanèl la, n ap mande w pou fè sa kounya pou nou. Si w renmen challenge sa, w ap kite yon kòmantè pou nou. Ann ale, ann ale, ann gade, ann swiv kiyès ki pral genyen. Ann swiv timoun. M ap mete piman nan pa l la, mwen k ap met piman pou li. Pou Oh, kòman pou e pou met piman pou mwen? Mwen k ap met piman? Oh non, e challenge. Ebyen, m ap mete pou ou tou. Ok, pa gen pwoblèm. M ap met piman pou ou, w ap mete pou mwen. Ok. Mezanmi, nou wè kot piman ye, nou wè kote l ye, m ap mete l, m ap met prèske demi pou li. Epi m ap met tout rès la pou ou. Mete l nan asyèt pa l la. Jan l mechan timoun, li di li pou met piman pou mwen. Oh! Oh, m pa met tout pou li non, nou wè kote m mete l. Men li mete yon bon kou, nou wè. Li te la. Nou wè jis kote li mete l, li te la. La Non, li te la. Pa gen pwoblèm, m ap ba l mete pou mwen. Ban m mete pou ou. Ban m mete piman pou ou. Fò w kite jodi a. Fò w kite. Manje piman la. Fò w sou la. Tout sa. E tout sa w ap savwa. Oh non bebe, oh non ah. Non, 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 e tout sa w voye valè w met nan pa m nan. Bebe! Oh, non, non. Timoun ann swiv, nou pral gade kiyès ki ka manje plis piman e kiyès k ap fini avan. Ok, ok, m ap mete, m ap bouche, m ap, men wè kote m mete l. Timoun nou pa wè non, li ba. Pral gade kiyès k ap manje plis. Fò l manje tout pa l la. M ap gade kiyès k ap gen challenge sa, mezanmi. Mwen menm k ap gen, ok, m ap manje pi rapid epi tou m ap fini avan. Moun ki fini avan, se li menm ki genyen. Epi, kòman n ap fè l? Chak asyèt gen konbyen ze, bebe? Li genyen 10. Mwen m ap met youn nan bouch li, chak m met youn nan bouch li, l ap met youn nan bouch mwen. Chak mwen met youn nan bouch li, l ap met youn nan bouch mwen. Ann kòmanse, m ap kòmanse a pa m nan. Amen n ap pran l, amen n ap pran l. Piman pa twò pike. M va met yon dezyèm nan bouch li ankò. Sa fè de. De, bon, sa fè. Timoun, men mwen pou met nan bouch mwen. Ok, mwen met nan bouch mwen. Non, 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 m pa dakò konsa. Non. Pa dakò konsa. M vle gen yon. Bon. Pike. Piman twò piti, m ap met piman nan pa l la toujou. Tann, tann, tann. Non, non, non. M ap met nan pa w la tou. M ap toufe w la. M ap met piman nan pa l la. Non. Non. Men sa w ban mwen an, w wè pa m nan gen plis piman. M wè ti sa w te mete. M ap genyen timoun. Nou swiv pou n wè. M fè l pise. Lanmède m twòp. Ba sa twò pike. Lanmède m twòp timoun. M ap touye l jodi a. M di l manje piman, li bezwen fè konkou avè m. Manje piman. Ba, si m pa ka sipòte ba. Bon, m ap manje afè m wi. Pou m gen yon la, pou m fò kite. Pou gen ta. M mete plis pase m, wi. M mete pi piti pase m. M manje plis pase w. Non. Mezanmi, ou wè jan yon fanm manje piman konsa? Anben fanm Okay li ye mezanmi. Se pa vre, nou konnen m pa, ou konnen m pa fanm Okay. Ban m, ban m. Li pa bon non. Mwen fin met nan bouch mwen. Met nan bouch mwen. Mezanmi. Timoun, bouch mwen cho. Sa twò pike menm. Bouch mwen cho timoun. M ap fè w goute. Mezanmi. M si ka manje piman. Lè yo di gason ka manje piman. Ban m pa m, ban m, ban m, ban m, ban m. Met nan bouch mwen, m fini. M fini avè w. Nou va fè koken. Nou va fè koken, nou wè, nou wè. Nou va fè koken. M fini avè w. Ki bo pa l la? Ou wè piman ka manje, non? M fini avè w, men pa l la. Koken M fini avè w, men pa l la. Men yo di. Koken fè. M fini avè w. Mèsi a tout moun ki ap gade ti videyo sa. Mezanmi, m poko janm wè fi konn manje piman konsa. Bagay la fè anndan bouch mwen cho. E mèsi, mèsi anpil a ou menm ki t ap gade ti videyo sa. Si w renmen l, pa ezite kite yon like pou nou. Epi n ap pote yon pi bèl challenge pou ou e nan pwochen videyo k ap vini an. Mèsi anpil. Bye bye, à la prochaine. Ou p ap di anyen la fam? Mèsi anpil timoun nou t ap swiv mwen ki t ap manje piman avèk ze. Wè m genyen News Didi pa dat mwen di l mwen manje anpil piman. Li te bezwen fè challenge manje ze avè piman avè m. Mwen genyen l ok. Men piman an vrèman. By the way, la fam manje anpil ze timoun. Manje 5 ze. Pou kont ou. Ah, oh mon Dieu. Bye bye.